Bonjour et bonsoir a nou tout. Sa pral depan de kilè ou pral gade videyo sa a. E nou salye w yon lòt fwa ankò, ou menm ki fenk branche sou chanèl sa a. E si w poko abòne, nou ankouraje w fè sa paske w ap aprann anpil bagay de nou. E nou ta renmen aprann de ou tou paske nou chak gen yon talan spesyal e nou chak kreye avèk yon kado spesyal ki ka itil nou youn lòt. Ou menm ki abòne, ki pataje, e ki renmen videyo yo, ki ekri nou, nou di w mèsi e nou vle di w sa fè nou anpil plezi, nou mande Bondye pou l beni w pou sa. E jodi an nou kontan pou nou retwouve w chak lè nou gen opòtinite sa, sa mete jwa nan kè nou paske nou renmen sa n ap fè a, e pa yon moun ki fòse nou ki fè nou fè l, nou pran plezi ladan l. Nou vle pale jodi an de prezantasyon e preparasyon manje ke nou ap manje. E fò nou di w kwizin se yon art ke li ye. E art sa a ke li ye a, paske e tout art li gen yon pati ki natirèl ladan l, li genyen tou e yon pati ki ke nou te kapab di, e ki fè moun kontan, ki mete e lajwa nan kè moun, e ki mete moun dans le bain. E manje, avan yon moun manje yon manje, avèk bouch, avan w pran yon kiyè pou mete nan bouch, premye pati nan kò moun ki konsome yon nouriti, se zye w. Ok? E lè yo prezante w yon pla, premye bagay ki tire atansyon yon moun pou l manje yon manje, se zye w, paske lè pla sa a, oubyen nan kèlkeswa resipyan ke, kèlkeswa sa w ap manje a, selon jan l prezante, sa mete lajwa nan kè moun ki pral manje l la. E pafwa menm lè manje a pa ta gen gou ke w ta espere a, piske manje sa li te byen prezante, ou santi w kontan, ou santi w prè pou manje manje sa. Men lè manje sa tonbe nan plat la, vay ke vag, e vyann nan yon kote, pwa yon kote, oubyen diri a yon kote, pa gon prezantasyon, menm lè manje a gou, moun sa ki pral manje manje a, manje a, li pa manje l avèk yon jwa, e sa fè efè tou jan manje a, sa fè efè tou nan jan manje a ap dijere nan moun sa. E nou pale de prezantasyon e preparasyon tou. E tout sa nou ap manje, nou bezwen fè l avèk amou, nou bezwen prepare l avèk amou, nou bezwen prepare l avèk, m te ka di respè, nou bezwen prepare l tou, e nan yon espas ki pwòp, paske tout sa w ap mete anndan w, li sipoze pwòp. Lè w ap fè manje, ou bezwen lave, pa egzanp, legim, ou bezwen netwaye vyann nou, nou menm fanm ayisyèn yo, nou pa ameriken, kèlkeswa nan peyi ou ta rive, chak nasyon gen kilti pa yo. Nou menm ayisyen, nou netwaye vyann, espesyalman vyann, nou netwaye vyann yon fason diferan. Pa egzanp, lè w ap netwaye yon vyann kabrit. Fò w lave vyann nan, fò w retire vlen, fò w lave l avèk sitwon, avèk zoranj si, ou bouyi dlo, ou met yon dlo bouyi, ou mete po sitwon ladan l, ou mete pèsi, nou konn kisa m ap pale. Tout sa antre nan preparasyon manje. Menm lè nou vini nan yon lòt peyi, mwen ankouraje nou pa pran kilti peyi, lòt peyi, pou nou antre nan kilti pa nou, paske nou menm Ayisyen, nou gen fason ke nou fè manje. Pa egzanp, m wè tout moun ap kase ze, kop lage nan lwil. Nou pa, nou menm ki sot Ayiti, nou pa manje konsa. On ze, nou konnen fò nou netwaye ze a, nou retire jèm ze a, nou mete sitwon nan ze a pou l pa santi di, Nou mete sèl, nou bat ze an. M konnen gen ze ou fè, ou pa bat li, menm lè ou pa bat li, fò netwaye l, ou retire jèm nan, ou mete ti sitwon, ou mete yon ti seasoning ki pou bay ze a yon gou, pa egzanp. Tout sa antre nan preparasyon. E nou te vini pou nou ankouraje nou, paske sitou nou menm lè nou nan yon peyi, lè nou vini nan peyi etranje, e nou toujou di nou pa gen tan. E pa egzanp, m gen moun mwen wè ki marye, m ka konprann pafwa mesye ap travay, madanm nan ap travay, pa gen tan. Men ou bezwen gen yon respè pou mari ou sitou. Pa paske ou te al travay, ou fè manje a, pou kite se mesye a ki prale sou recho a, sa se pa kilti ou pa ou li ye. Pou kite se mesye a ka toujou fè sa, ou konprann? Men pa kite l tankou yon abitid, pafwa mwen menm mari m ale sou recho a, li pran manje, o cheri m ap pran pou kont mwen. It's okay, but pa fè l nan yon sans ou pa respekte moun sa, e ou fè manje, piske se nan peyi etranje nou ye, e entèl manje a sou recho a, ou ka al pran manje, non. Ou bezwen gen yon moman pou sa, ou bezwen prezante manje a, mete manje sou tab, fè pla byen bèl. Pandan w ap prezante pla sa, e pa sèlman mari ou kèlkeswa moun nan, ou mete yon jwa, ou mete yon souri sou lèv moun sa. E moun sa ap manje manje sa avèk yon kè ki ouvri. Moun pa sèlman manje pou vant plen, ou manje pou mete lajwa nan kè ou, e ou manje manje sa pou l kapab byen dijere. Se ti konsèy sa m te pote pou ou jodi an. Si ou twouve l nesesè pou pataje videyo sa ak yon zanmi, ak yon fanmi, piga w ezite fè sa. Nou ap kanpe la pou jodi an. Nou mande Bondye pou l beni ou. N ap wè nan yon lòt videyo. Babay.